li pa t ap menm mèt vòt li di w pèp la, li se mèt du pèp ou ane a. Ou fou menn. Ah! Son nèg se dyab li ye wi. Wè 2025 sa m renmen l, li byen kòmanse, m ta renmen l byen fini. Yo, lè m wè, lè m wè, lè m wè japonè bay 1, epoutan lè japonè bat Mike G Alessi antre nan kad gwo game wi. E lè sa l konfime. Monchè, pou nèg ap jwe ti match amikal, pèp pa rekonèt, pou pran ti match amikal sa w mete nan figi moun. Wi, li mete yo kòm gwo gè wi. Se lè sa moun vin konn misye ap pale de misye. Se lè apre match. M pral wè nèg ki pi vòlè ankò, yon piti k rele Jean Max. Nèg sa vòlè pi mal pase mèche an. Li t al pran yon bagay tou? Woy, Soulja Black fè l plezi a. Li moute, misye di, Soulja Black non fò w ban m yon bagay apa. M bat tout match mwen 2 0, m pa janm pèdi. Soulja Black se mwen k pou bèl depi a m di gade vòlè k ap pran daso. Sanble kounya yo pral koze wi. Yo pral di e ou k te bès, men bès yo pran wi. Yo pral koze a moun. Oh, bon m di w m sezi. Misye, Jean Max sa fè, misye, depi anvan sa, misye di Soulja Black se mwen k bèl du peyi. M poko janm pèdi lè l vini l jwe 8 match li fè 8 viktwa. Ok. Makiki moute, Makiki moute an gran pò papa. Makiki bay match 2023 pou 2024. Nèg kraze. Mak. Soulja di sa yon match 2023, Makiki di oh sorry, bon m ba w lòt. Kiyès ki pran best sipòtè a? Non. E gèp la. Kiyès li ye? Best sipòtè a, japonè te ka pran match bay sa. Ah, best sipòtè a, JP, misye merite l. Oh, best sipòtè a, ok. JP, misye merite l. Yeah. Men m pap ba w manti. Yo, nan dènye lè, mesye, wè. Nèg yo, nèg yo riske vre. Nèg yo riske, wè. Menm vye vòlè k bay pou Ti Reji a, misye gen odas tou. Pou bèl JP pou mwa desanm nan. Misye vin achani pou l fè match ti zanmi. Pou l ka pran bèl JP pou desanm nan. Soulja Black di konsa, mesye, demagoji n ap fè la wi, ann toujou ansanm. Tou lè 2 nèg yo la wi. Makiki gen plis odas. Makiki tou met kran. Makiki ret kanpe tan li di zanmi Ti Reji ann tou frape non. Lè Ti Reji wè bagay la pa bon pou li di yo, bon m fin bat ou, retou pa fèt konsa w ap mande m retou. Ok. Ti Reji lage pye l. Oh, best Dupez pou ane a se Niniz? Kiyès? M pa Dupez? Gen Dupez yo bay best Dupez pou ane a, Dupez yo se Niniz oubyen? Non, pa gen Dupez pou ane a. Bon, e dizon di l pa t bay Diva madanm Merize. E, e, Merize gen odas tou wi papa. Non, Merize pran bèk, li pran bèk, pase jan yo ba li l la m dakò, li pran bèk, pase li son Dupez enfliyan. M al dòmi, m al dòmi nan 9, nan 8 è di maten. M reveye nan 10 è nan yon live Merize. Merize tèlman gen plezi lakay li, Merize di wè la, men pwomotè a frenk rele m la, pou m al jwe Boston 25 la, m bay Soulja a la gè la, 24 janvye la depi l pa ban m yon bagay nan cho a, l ap kraze cho a. L ap kraze cho a. Merize di lè m leve nan cho a, prefere konsa m te met kran, m te fè menm jan a Merize, m di Soulja Black papa, fò w ban m yon plas nan cho a la. E lè m gade lè m al gade sou paj cho a m wè Merize. Merize pran yon bagay vre. A vle di G8 pa jwenn anyen. G8 pa jwenn anyen. Richie pa jwenn anyen. Enksye pa jwenn anyen. Tandiske nèg sa yo k ap fè bèl match bay bèl plezi. Oh. Sa vle di. Men Makiki merite l tou. Misye merite l. Men game nan, game nan fò gen odas. Si mèche an gen kè l vin kriye, mèche an pa menm nan afè moun li vin kriye. Ou wè si misye te entelijan, ou wè si l te entelijan, match mwen an pa pi bèl match pou ane a. L te sipoze make l pi gwo spektak, spectacle de l'année. Klè, klè. Ou wè sa m di w la wi? Li te sipoze mete spectacle de l'année, li menm ansanm avè m, 100 vòt. Epi pi bèl match, l al baze sou pi bèl match de l'année kounya. Non, se pou pi bèl match, w ap wè plis moun yo te renmen match mwen menm a Richie a. Pi bèl match de l'année. De l'année, yeah, klè. Spectacle de l'année. A vle di, vye madoulo sa, nèg se sa l vle l fè nan peyi a. Sou nèg sa, men Mako la, si Mako di l yon bagay, li di Mako, ou pa kapab lage pye w. Manti. Men e lè y ap bay pi bèl eskiz de l'année, Mako di, e mwen eskiz, e mwen. Oh! Ki eskiz Mako genyen? Soulja Black tèlman fò kè l di non Mako, e pa pi konn danse chye, pi bèl eskiz. Talè. Yo, yo. Ki eskiz Mako bay? Ah, Mako konnen lè l ap danse bagay, ou konnen. Wi, li toujou. Yo, wè gen mouvman drip la pèp la. Wè fanatik yo, Pafwa lè vibe la fèt, pa pran l mal. Just mete nou nan sans mouvman. Paske san ti plezi sa yo, mouvman pap janm avanse. Sa vle di Mako pa jwe nan anyen non, Mako goumen l pa jwe. Mako pa jwe nan anyen. Mako mèt cho de lane. Mèt cho, sèl sa l jwe. Bon, an palan de Sègo, Sègo pat gen anfas. Bon, Sègo pa gen anfas, Sègo li menm deja bèl jipè mezanmi. Bon, Sègo pa gen anfas. Hein? Pa gen vòt non pou Sègo, Sègo pa gen anfas. Game nan, game nan game ris li ye odas wi. Sègo pa gen anfas pèp la. Wi. Sègo bèl jipè devan lè, Didier Sègo pa gen anfas. Ou wè Marco kap di, non men cho vye vòlè li wè kap pran pòz li di, e Soulja Black papa fò bay Sègo yon bagay wi. E dèyè pal li ye, dèyè pal li ye tout lè lap mawon kòl konsa wi. Men yo pa fout l anyen. Yo pa fout l anyen. Soulja Black di, ou mèt poze cheri, ou mèt poze. Oh, wè game nèg sa yo papa, e sa fè, e sa fè. Talè, talè, m sot ap gade yon video la, talè, ban m wè si m wè video. M ap gade yon video mesye an k ap kriye l pa jwe nan, m sezi bagay sa wi. Men, men. Konnen kote l soti avèk bagay tiktokè, kote l soti avèk 3000 yo, kote l soti avè yo. Eh, pou m fin fè w tout ane, mwen k ap moute gwo bwak, mwen k ap moute sesi, mwen k ap moute sela. Pou m tande nèg ap bagay, menm atire pa ka atire tiraj, bagay, bagay sa yo fò yo sispann. Snap, fò chache konprann moun ki mèt bagay lan, moun ki o pwofon ladann nan, se pa ti grenn sa nou nan met wè ki gad moun ap pale de devlopman bagay lan, non. Depi lè m te wè misye, epi l ap bwè lèt. Chak sa l vin di l bwè lèt. Monchè, sa fè, menm kote m renmen, lè kèk ti foto m al sou paj la ap domine, sa m renmen. Men m gentan wè jan mouvman sa ap dewoule la, depi nan fen desanm m bay vag. Paske mwen pa t ap ka. Sou konbyen match ou ye pou ane a? Sou konbyen match ou ye pou ane a? Oh, m jwe nenpòt 9 match, menm si m te konnen mwen, m te ka wè Daniel la, m jwe a Daniel, nenpòt ti pwason ki te ka moute, m te ka moute jwe avè l.